Bonjou, bonjou, bonswa. Oh. Jodi a m pote yon videyo pou nou. Nou gentan wè de kisa m pral pale deja. Se yon videyo m te bezwen fè depi lontan, men m pa t janm te gen ase tan pou mwen te fè l. So, jodi a Bondye fè m gen ti tan sa m fè ti videyo a. Men avan mwen kòmanse nan videyo a, mwen kòmanse nan videyo a, m ap di nou anpil mèsi. Mèsi nou ba mwen ti tan nou pou nou gade ti videyo sa. E si nou renmen videyo a, si nou renmen sa m di yo, pa bliye abone, pataje, like. Yeah, so, si, yeah, pa bliye abone, like. Konsa pou n ap toujou ankouraje mwen, pou mwen toujou pote bèl videyo pou nou. So, yeah, ke m kòmanse nan videyo a. Ke m kòmanse nan videyo a, de sa m pral pale a. M pa fè videyo an twò long, cause konbyen videyo m genyen, li nan 18, 20 minit. So, m ap eseye pou m wè si m kapab fè videyo an twò long. Jodi a, nou ka wè se pou kò mwen m ye. M pa avèk ti sè m nan. So, ou konnen, tankou sa fè lòt ti videyo m ka fè l avèk li. Men tankou se tankou e de videyo sa, ti videyo sa m ap fè, tankou kalite videyo sa m ap fè, se kalite videyo sa m ap fè. M ap eseye pou m fè l pou kont mwen pito, paske videyo sa m pa kwè l ap, li enpòtan pou fè l avèk moun. Yeah. So, e sa fè m te chwazi m te fè videyo sa. E sa fè m te chwazi m te fè videyo sa pou kont mwen. So, jan m te di an, pa bliye abone, fè pati nan fanmi an. Fè pati nan fanmi an, pa bliye abone. Yeah, m te di sa deja, m kwè m di sa twòp. So, ke m kòmanse nan videyo an. Ok. Ke m kòmanse nan pawòl sa mwen di an. Yeah, so mwen te ekri li nan telefòn mwen. So, ma, e plas, mwen te ekri li nan telefòn mwen. So, e nan telefòn nan, m ap use kamera. Mwen te oblije voye l nan yon tablèt. Yeah, mwen, so mwen te oblije voye l nan tablèt. So, kounye a la, m ap eseye m pa met, pa pede mete tèt mwen twò ba, twòp, pou m pa pede bese tèt mwen twòp, pou m te ka gen plis, pou m te ka fè, kòman m te ka di sa? Pou mwen te ka, wait, pou mwen te ka, eye contact, pou mwen te ka gen plis kontak avèk nou. Yeah, eye contact. So, sa mwen pral di la, se fi, sa, de sa mwen pale a, se bagay, se tankou lè fi ap soufri nan yon relasyon. So, m konnen gen anpil fanm k ap soufri nan relasyon, e li pa fasil pou yo soti nan relasyon an, sa depan de jan w renmen moun nan. So, li pa fasil pou yo soti nan relasyon an. So, de sa m pral pale la, pou lè fi an renmen gason an twòp, lè fi a ap soufri twòp nan relasyon an. So, de sa mwen pral pale. So, m te toujou bezwen pale de sa, men non. M pa t janm te gen opòtinite, m pa t janm te gen opòtinite pou mwen te pale de li. So, jodi an, jodi an Bondye, sorry wi, jodi an Bondye fè m gras lan pou mwen pale de sa. Si nou wè m ap rate nan sa m ap di yo, e pa fòt mwen, konprann, e pa fòt mwen. Konnen. Ke m kòmanse nan videyo a. Pa pèdi tèt ou nan yon relasyon ki pa ka mache. Fanm yo, medam yo, m ap pale avèk nou. Pa pèdi tan nan yon relasyon ki pa ka mache, ok? Chache wout nou. Si relasyon pa ka mache, di moun nan babay. Pa pèdi tan nou, pa pèdi tèt nou nan relasyon ki pa ka mache. Pou fi, pale de fanm yo. Si w renmen ak yon moun, si w renmen avèk, si w renmen avèk, si w renmen avèk yon gason, ou sispèk gason ap pale ak yon lòt fanm. Ou renmen ak yon gason, ou sispèk ap pale ak lòt fanm, sa w pral fè? Ou pral di, babe, please, pa pale avè moun sa ankò. Ok, ou gen dwa pale avèk li. Bon, si li kontinye ap pale avèk moun nan, kisa n ap fè? N ap fòse tèt nou nan relasyon an? M pa kwè n ap chwazi pou nou fè. N ap fòse tèt nou? Èske nou pral fòse? Gason, m renmen ak yon moun, yon gason. nou konnen bagay la 100% ke gason an pa love fanm, sa nou pral fè? Malgre ou pale avè l yon premye fwa, yon dezyèm, yon twazyèm fwa, yon katriyèm fwa, deside ap fè bagay la. So èske ou pral fòse tèt ou nan relasyon an? Dèske ou renmen moun nan a tout kè w, èske ou pral fòse tèt ou pou renmen avèk moun nan malgre moun nan ap fè w soufri? Sa pou nou fè. Bye bye. Ou renmen ak yon gason, ou wè gason gen lòt fanm, bye bye. Pa pèdi tout tèt nou nan moun sa yo. Moun sa yo pa pou nou. Pou fi ki renmen ak yon gason, oubyen gason an pa janm fè. Pou fi ki renmen ak yon gason, nou wè l pa janm fè plan, pa janm fè plan avè nou. Plan tankou pou l fè ti sòti avè nou. Pou l fè ti sòti, pou l fè kè kontan, pou l fè plan. Li pa janm, ou pa janm wè l ap fè plan. Tankou plan, kisa n ap fè demen, ki kote w ta renmen n ale demen, ki. Wè. Si se pou fi yo. Si se nou menm ki toujou ap fè plan nan relasyon an, di l babay. Di relasyon an babay. Pou gason pa fè plan, nou ka fè plan. Men se pa pou di se tout tan se nou menm pou fè plan, lendi, madi, mèkredi, jedi. E pa nou menm ki pou tou fè plan. Fò nou ba gason espas etou pou nou fè plan avèk nou. Pou nou fè plan pou di kisa n ap fè, kisa w ta renmen fè, kisa, ki kote w ta renmen ale, ki kote w ta renmen al manje, ki kote w ta. No, e pa ou menm ki pou di gason konsa, oh, m ta renmen al tèl kote, oh, men ki plan m gen jodi. No, se moun ki pou fè plan avèk nou, ki pou mwen pale avèk nou, ki mwen di konsa, men kote, men ki plan m gen pou ou, men ki plan m gen pou ou. No. So, tann lè gason fè. Si lè gason pa janm fè plan, se ou toujou fè plan, di bye bye. Bon. Si gason an pa ba w respè, sa n ap fè? Ou renmen ak yon moun, ou renmen ak yon moun, moun nan pa ba w respè, moun nan pa respekte w, li di w nenpòt bagay, li di w, li trete w nenpòt. What? Sa w ap fè? N ap ret ladan l oubyen n ap di l babay? Gason pa ba w. Pou w renmen ak yon moun pou moun nan pa ba w respè. Ou avèk moun nan, moun nan pa ba w respè, moun nan pale avè w nenpòt jan, li di w nenpòt bagay avèk bouch li. On premye fwa li di w mo an, ou di w pa renmen l. On dezyèm fwa, li kontinye ap fè, li kontinye ap di nou menm mo an. Sa n ap fè? Sa n ap di? N ap di babay. Gason ki pa respekte w, gason ki pa respekte w, gason pa ba w respè, li di w nenpòt bagay, di li babay. Pa fòse tèt ou nan relasyon ki pa ka mache. On relasyon moun nan pale avè w lèd, moun nan pa, moun nan di w nenpòt bagay sou nan bouch li. Wè. So, dèske w renmen moun nan paske fanmi w, tout fanmi w konn moun nan, ou pral fòse, ou pral nan relasyon avèk moun nan, pou fè moun nan plezi, ou fè tèt ou plezi. Pou fè fanmi w plezi, wi, pou fè fanmi w plezi, moun nan plezi ou tèt ou. M konnen se, fò nou toujou fè bagay pou fè tèt nou plezi, pa fòse tèt nou nan relasyon ki pa ka mache. Moun nan pa ba nou respè, di l babay. Ale chache yon moun ki ba nou respè. So, pa avèk yon gason k ap pale avè nou nenpòt jan. Pa gen bagay sa pyès. Nou pa ka avèk yon moun, moun nan ap pale avè nou lèd, hein? N ap ret ladan l, oubyen n ap di l babay, n ap rete? Di li babay. So, jan m te di m p ap fè videyo twò long, men m gentan ba l nan 12 minit. Ok, m p ap, ap eseye pa. Gason ap pale nenpòt jan devan fanmi l avèk zanmi l, tankou w avèk moun nan la, moun nan ap di w nenpòt bagay devan fanmi l avèk zanmi li. Wè, moun nan pa ba w respè, moun nan ap jwe w byen lèd devan zanmi. Sitou devan zanmi men pi mal toujou. Tankou ou avèk moun nan la, moun nan vin yon kote ak yon zanmi l, ou poko di moun nan, moun nan gentan ap kriye nan tèt ou, no! No way! Nou pa sipoze ap kite yon gason ap pale avèk nou nenpòt jan, medam. Fò nou menm ki pran lè aprè tèt nou. Men e jan nou ye se konsa gason ap pran nou. So pa kite gason pran avantaj nan nou menm. Pa kite pran avantaj nan nou menm. Nou sipoze, e pa, gen yon lè pou griyen dan, gen yon lè pou mete mi nan figi w. Koz gen gason lè w mete w twòp avèk yo, yo pran pou nenpòt bagay. So, moun nan pale avè nou lèd devan zanmi zanmi, di li babay. Pa rete. So, desann m te ka fini videyo a. So, yeah. So, si nou te renmen ti videyo sa, Fè m konnen nan kòmantè a. Pa bliye abòne, pou moun ki poko abòne yo. E moun ki deja abòne yo, m ap di nou anpil mèsi, mwen renmen nou. E moun ki poko abòne yo tou, mwen still renmen nou. Mwen renmen nou anpil, e m konnen avan nou gad videyo sa, oubyen apre nou gad videyo sa, n ap abòne. So, pa bliye abòne, e pa bliye fè m konnen nan kòmantè a, pou nou di m konsa, si nou ta renmen m mete plis videyo de bagay sa yo pou nou. So, bye. Mèsi anpil dèske te pran ti tan pou te gad videyo sa. N a wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou tout.